Philippe. Pèsonaj sa yo prezante l divès fason, yon politisyen, yon rebèl, yon bandi, gen moun pou yo li se yon sovè, gen pou lòt se yon asasen yo dwe kondane. Mesye a gen kontwovès sou li. Fòk nou di l tou, li make peyi Dayiti nan fason pa l. Gen moun se an byen, gen pou lòt tou se an mal. Aprè anviwon 6 lane pase nan prizon federal Ozetazini, 30 novanm 2023 a, li ateri nan peyi Dayiti. Men ti kesyon nou te ka poze, men ki moun ki dèyè pèsonaj sa a? Ki moun ki Guy Philippe la? Poukisa l gen tout koze sa yo sou li? Jan mwen menm Wilky Toussaint m toujou fè l la, vini avèk ti done yo pou ou, pou n fè travay memwa yo, ou pou ou kont, kite m prezante yo lavi Guy Philippe. Kijan kominote pis la ye? Se Wilky Toussaint wi la k ap prezante yon nouvo videyo. Guy Philippe se vrè non sitwayen an. 2023 a fè l 55 lane. Awè, li fèt 29 novanm 1968 nan depatman Grandans peyi Dayiti, nan yon komin ki rele Pestel. Depi sitwayen sa a piti, l ap benyen nan politik. Awè, papa l te majistra Pestel. Misye te kòmanse zafè lekòl li kay frè nan Jeremi, frè Paulin. Aprè pou l debake nan Pòtoprens pou l vin fè rès klas li yo lakay mesye Sen Louis Gonzague yo. Se pwodui lekòl kongreganis yo. An 1990, Guy Philippe gen 22 lane, li pran chimen Meksik nan vil Puebla pou l al etidye lamedsin. Paske 2 gran frè l yo te gentan fè wout doktè a. Men, depi misye piti, koze sa a pa t nan tèt li, kesyon medsin sa. Se te militè l te toujou anvi ye. Ebyen, misye pral fè yon lane nan medsin sa nan peyi Meksik. Aprè, misye pral postile pou yon bous nan akademi militè nan peyi Ekwatè. Konsa, an 1992, li pral rantre nan Escuela Superior de Policía de Quito, kote l pral kadè nan FADH. Guy Philippe pral pase 3 lane nan lekòl sa ap fòme, li espesyalize nan kesyon mete lòd piblik. E sou kesyon fòmasyon sa pral gen ti koze ki pral pale. Gen yon jounal nan peyi Kanada ki pral di nan fòmasyon Guy Philippe t ap pran nan peyi Ekwatè a, se te fòs espesyal ameriken ki t ap antrene l pou l te vin tounen sou teren an. Misye di se pa t vre. An 1995, Guy Philippe bak nan peyi Dayiti pou l vin entegre lame. Lè misye rive, l ap sezi, moun yo di, Guy frè m, ou gen lè al fè kòve wi, lame kraze. E depi lè misye tande pawòl sa, li pa wè prezidan Aristide ak yon bon je. Bon, misye pa jwenn manman, li tete grann. Pierre Denizé, ki te chèf polis la nan epòk sa, pral entegre Guy Philippe nan lapolis la. Yo ba l pòs kòmandan polis nan Wanament. Se yon nèg ki sot fòme, ou pa ka ba l nenpòt pòs. La nan Wanament, misye ap byen jere lapolis la. Sa ki pral fè, an 1997, yo pral di Guy, n ap tann ou wi nan kapital la wi zanmi. Lè sa yo pral mete l jere komisarya nan Dèlma. Misye pral pase 2 lane nan tèt polis nan Dèlma. Pandan misye te nan lapolis la, li te konn mete nan pip bandi tou. Pral menm gen Human Rights Watch ki pral soti rapò l, ki pral di sou kòmandman Guy Philippe, plizyè dizèn ti mesye ki te gentan ap gaye kò yo nan kapital la ak manch nan men yo, ta pral jwenn lanmò yo. Selon òganizasyon an, Guy pa t konn neglije fè mete plon nan tèt yo. Bon, misye pral reponn ak akizasyon sa yo tou. Nan entèvyou l pral bay Peter Allwright, li pral di misye, pandan y ap fè rapò sou sa m te fè konsa, mande yo nan operasyon lapolis konn ap fè nan peyi Etazini, nan Kanada, nan Lafrans, pou konpare ak sa m te konn fè yo. An 1999, lè misye soti nan Dèlma, yo transfere l Okap, kote misye pral pase yon lane kòm chèf polis nan Okap. E lè n rive nan lane 2000 yo, mesye Préval Alexis yo ki t ap dirije peyi a nan moman an, pral fè konnen Guy Philippe t ap prepare yon koudeta. Koudeta sa t ap prepare an oktòb 2000. Gouvènman di gen anpil enfòmasyon ki soti nan anbasad amerikèn sou plan koudeta sa a. E anplis de koudeta a, gouvènman fè konprann Guy Philippe ak tout akolit li yo t ap planifye pou yo elimine Jean Bertrand Aristide, René Préval ak tout Dany Toussaint. E se la a gouvènman pral lage dèyè Guy Philippe pou yo mete l anba kòd. Misye pral chape poul li, lage kò l Dominikani ak tout fanmi l. Jan m di nou an, nan epòk sa a, Guy Philippe te bay Peter Allwright yon entèvyou. Peter poze l kesyon sou sa k t ap pase yo. A, pawòl pale. Peter di misye, gouvènman akize w ou t ap prepare koudeta. Misye reponn, Mwen te temwen de tout bagay ki t ap fèt nan eleksyon an 2000 yo, kote kòmandan Anthony Nazaire ak on lòt mande m pou m boule biwo elektoral nan Nò. Mwen menm ak Jacky No, nou te temwen kijan Aristide te mande pou touye mesye sa ki te posede tè li nan Taba, li te bezwen pou l t al fè inivèsite li a. Mwen te temwen lanmò Marie Christine Jeune. Mwen te kriye lè zanmi m Belizaire e Berthony te tonbe. Donk, pa gen dout, mwen t ap fè tout sa m konnen pou m kanpe anfas tout sa k gen rapò ak Jean Bertrand Aristide. E pandan Guy Philippe ann egzil an Dominikani an, l ap prepare kou li pou l vin ranvèse Aristide. Deja, mwen montre nou, li deklare l, li gen pwoblèm ak Aristide. Donk, l ap fè sa l konnen pou l mete l atè. Se konsa li pral reyini twoup li an me 2001, li pral rekrite èks kaporal nan lame, Ravix Remy Saint. E la, pral gen yon komisyon ankèt yo pral mete sou pye. Relijye yo, avoka ki te la depi ane 91 yo. Yo pral soti rapò, yo pral di genyen anviwon 200 sòlda nan fòs espesyal amerikèn ki debake nan Dominikani sou otorizasyon prezidan dominiken Hipolito Mejia pou al bay fòmasyon a gwoup rebèl Guy Philippe mete sou pye a. Tande m. E nou pral jwenn prèt Louis Barrios ki deklare nan yon konferans de près, misye di gen yon pil dokiman yo jwenn ki pwouve rebèl ayisyen sa yo ki t ap travay pou te ranvèse prezidan Aristide la, yo te pran fòmasyon nan yon kan lame dominiken ki twouve l nan San Isidro. Enfòmasyon sa yo Guy Philippe pral di se manti! Li pral di li pa t gen kan ak pwogram antrènman espesyal pou mesye yo. Sof ke dominiken yo te aksepte l rete lotbò a pou l te ka prepare kou l ap prepare a. E lè Peter pral mande misye èske l te resevwa èd gouvènman ameriken nan batay sa? Se lè sa l pral di pou benefis peyi a gen kèk enfòmasyon m p ap ka revele kounye a. Nou gran timoun, nou konprann. Ban m ba nou koze. An jiyè 2001, yo atake akademi polis la nan peyi Dayiti. Yo mete atè 3 polisye. Gouvènman di se zèv Guy Philippe. 17 desanm 2001, tantativ koudeta kont Aristide, 7 moun tonbe rapid gouvènman fè konnen se zèv Guy Philippe. 18 desanm 2001, Guy Philippe pran avyon direksyon Ekwatè. Yo kenbe l nan èpòt la paske l te genyen yon viza Ekwatè nan men l, yo te koupe deja. Misye bak Repiblik Dominikèn. 25 desanm 2001, la a, gouvènman dominiken an mobilize efektif li pou mete men sou Guy Philippe. E nan 28 desanm, yo pral pran misye yo fèmen l yon kote y ap siveye l. Daprè Listin Diario, yon jounal dominiken, 12 janvye, administrasyon Aristide la di gouvènman dominiken an, monchè tanpri, m wè nou pran l, voye l pou mwen non silvouplè, paske l gen dosye li kite nan peyi Dayiti deja, li gen kazye l wi k ap tann li. E se alò, anbasadè dominiken nan epòk la, Alberto Despradel pral di, nou pa gen pwoblèm non pou n mare l voye l bay Ayiti, men fòk nou voye dosye ki gen trafik nou di a, dosye l gen zak li fè nan peyi Dayiti a. Bon, yo fè konprann, gouvènman ayisyen an pa t janm voye dokiman yo ale, se sa k fè dominiken yo pral lage Guy Philippe. E la, Guy Philippe lage, li kounye a li pral ranfòse twoup li pou l ka mache sou Aristide. Yo fè konnen li achte nan konpayi Erario Peralta pou yon valè 50 000 dola zam. 50 000 dola sa Guy Philippe di se pati politik nan opozisyon, òm dafè yo ki te fè l jwenn li. Anplis de 50 000 dola sa, nan Gonayiv, via Ravix, li pral jwenn anviwon 200 000 dola ki pral soti nan men òm dafè, misye ki te kanpe anfas Aristide yo, ki t ap goumen kont Aristide yo tou. E la, misye gen lajan nan men l, li gen zam, l ap fè ale vini, e yon fason pou l kapab prepare teren an, pou l ka fè atak li a byen. Nan monte desann nan fè reyinyon konsa, 6 me 2003, li menm ak Paul Marcelin yo pral arete yo nan yon otèl Darbon, paske yo di mesye sa yo sispèk yo nan konplo koudeta kont pouvwa. Bon, yo pa t jwenn prèv vrèman, yo lage mesye yo. E nan menm lannwit 6 me 2003 sa, yo pral atake santral idwoelektrik Pelig. 2 gadyen pral tonbe. Yon gwo pati nan kapital la pral tonbe nan blakawout. Anpil domaj fèt nan Pelig. Byen rapid nouvèl la sòti se Guy Philippe ki dèyè atak la. Bon, Guy Philippe pral di, wi, se pa li menm, se Serge Gilles ki te fè atak la. Koze ki te gen nan la Repiblik nan 2003, 2004 sa yo. Bon, m ba nou pawòl toujou. Pou mennen atak la, Guy Philippe pral kreye sa yo rele Front National Révolutionnaire. Li te nan tèt gwoup sa. Epi, te genyen Gilbert Dragon, ki te dezyèm kòmandan. Aprè tou, te genyen Ti Wil, ki te kòmandan Latibonit, Robert, kòmandan nan Nòdès, epi gen Clotaire Jean Baptiste, kòmandan nan Plato Santral. Te gen moun ki te soti nan lame a, nan PNH la, nan frap, ki t al jwenn Guy Philippe pou kapab prepare atak kont gouvènman an. Paske objektif la se atake tout sa k lye ak gouvènman nan depatman yo pou afebli gouvènman epi pou yo kapab mache sou Pòtoprens. Paske an fevriye 2004, Guy Philippe pa li menm deklare l ap mete estrateji pou nou mache sou gwo vil yo avan pou nou mache sou Pòtoprens. Nan Sen Michèl de Latalay, nou prèske a 100. Nan Gonayiv, nou prèske rive 300. Epi Okap ak Hinche, nou gen yon milye gason la. 5 fevriye 2004, pral genyen mesye sa, ki se Buteur Métayer, ki te nan yon lòt gwoup ki t ap batay kont Aristide tou. Misye te genyen Gonayiv la sou kontwòl li, e Guy Philippe pral alye l ak misye pou yo kapab atake Hinche. E nan atak sa, yo pral vide atè Maxime Jonas, ki te direktè depatmantal nan lapolis nan Plato Santral. Epi yo mete dife nan komisarya a. Nèg yo se atak sou atak nan vil yo pou yo kapab rive sou kapital la. 24 fevriye 2004, pèp ayisyen, mwatye nan peyi a te gentan sou kontwòl gwoup Guy Philippe ap dirije yo. Yo te prevwa se 2 a 3 mas y ap rive sou Pòtoprens lan. Bon, 29 fevriye 2004, nou konn sa k te pase, Titid pran egzil pou li. Aprè sa pral gen yon pil deklarasyon ki pral fèt, gen ki pral di w se gwoup 184 ki te konseye anbasad amerikèn pou fè demach pou vin leve Aristide, pou yo anpeche Guy Philippe pran pouvwa pou l pa al mete gouvènman tankou gouvènman Chavez mete nan Venezuela. A anpil koze pale. 2 mas 2004 vre, Guy Philippe ak tout gwoup li, yo te pran katye jeneral lame a ki anfas palè a. Ki vle di, Guy Philippe te debake nan Pòtoprens. E misye pral fè deklarasyon, misye pral di, Le pays est entre mes mains. E misye pral pran patènite a tou, li pral di si se pa t li, jiskaprezan Aristide t ap toujou sou pouvwa. Donk, selon li menm, se akoz de mouvman l lan ki voye Aristide ale. Pou lajan ki te nan men Guy Philippe pou l te mennen mouvman sa yo, pa genyen de sous kredib moun ki bay tout sòm li te genyen yo. Gen kote ki di se ameriken ki t ap finanse l, gen lòt ki di se lajan trafik poud li te gen nan men l. Pou Guy Philippe li menm, li di se tout gwoup ki t ap batay kont Aristide yo ki t ap ponpe lajan sou li konsa. Manm nan sektè prive yo, e kesyon sa tou, e Allright te poze l. Peter di, mwen konnen gen yon konpayi k ap eksplwate min nan peyi Dayiti ak tout fanmi rich yo ki gen pwoblèm ak Aristide, tankou Aped, Boulos, Charles Henri Baker, ki ba w lajan pou mennen mouvman. Èske se vre? E misye pral reponn, li pral di wi, nou konn gen reyinyon ak òm dafè yo e ki ede nou jwenn mwayen. E se lè sa a li pral di gen Ravix ki te resevwa 200 000 dola pou yo te kapab achte zam nan Gonayiv. Bon, aprè tout mouvman sa yo, nou ka di misye pote laviktwa. Sa l te vle a, e li jwenn li. Se te pa wè Aristide sou pouvwa. Bon, m pa konn si se li k fè l, si se pa t li k fè l. Antouka, sitwayen an te kite peyi a. Kounye a, aprè tout mouvman sa yo, pral gen gouvènman Gérard Latortue. E la, yo pral oblije jwenn yon antant ak Guy Philippe pou l ka depoze zam. Pami antant sa yo, pou yo tounen ak lame. Sitwayen sa a pa negosye lame l menm. Tanke pou l pa nan yon lame, li pito kreye yon lame rebèl. E fòk mwen di nou, yon lane aprè batay sa yo Guy Philippe fin mennen kont rejim Lavalas la, kont tout atant, 11 jen 2005, li pral prezante l nan eleksyon pou prezidan, nan tèt Front pour la Reconstruction Nationale, FRN. E efektivman, li te patisipe nan eleksyon ki t ap fèt an 2006, li te soti ak 4 pousan vwa. E aprè sa, Guy Philippe pral tonbe nan ti touman l, enstans entènasyonal yo pral akize l pou vyolasyon dwa moun, sitou pou moun yo te di l te konn touye lè l te kòmandan lapolis. Epi nan menm moman tou, pral gen DIE k ap siveye misye, ki di misye sispèk li gen ti lajan, ti poud nan men l. E la, yon maten, 16 jiyè 2007, DIE pral debake lakay misye. Bonè bonè, 3 elikoptè, 2 avyon lonje sou pis ayewopò Okay la. Plis mesye BLTS yo, yo debake lakay Guy Philippe nan Okay pou yo mare. A! Guy Philippe sove sou yo lontan. Bon, yon sòlda fòme pa yon blag. E DIE rate kou a, depi lè sa a, Guy nan linèt yo, y ap veye l. Guy pral menm deklare piti sa yo pa fè l pè. Li di depi gen eleksyon nan peyi a, l ap poze kandida kanmenm. Sa m ap di nou la, an 2007 wi, o o, an 2009, efektivman, bonè bonè nan boul figi DIE ak tout PNH la, li poze kandida pou senatè. Fwa sa a, CEP a mete l deyò. Poukisa? Paske lajistis nan peyi Etazini te mete yon manda entènasyonal dèyè l. Bon, aprè tout koze sa yo, Guy Philippe pral tou poze l poze l lakay li, dan Pestel. Se la li bay ti entèvyou l, se la l fè tout afè l. Bon, pa mande m si PNH la pral dèyè l. Se konsa wi. An 2015, li pral fè yon sòti tèt li ankò. E se lè sa yo pral tou pran l lan. Malgre yo te mete l deyò nan eleksyon 2009 yo pou koz li te gen manda dèyè l, an 2015, bonè bonè, li pral kandida. Nou sonje tout pwoblèm nan eleksyon ki te gen yo, te yo anile yo pou y al refè ankò. E malgre sa, li te soti premye nan premye eleksyon yo. E nan dezyèm eleksyon ki pral fèt la, rapid ankò, Guy Philippe pral senatè de la Repiblik. E an 2016 sa yo tou, pandan eleksyon yo, koze a pral melanje. melanje avèk Guy, se rete tout moun rete, o, nan lannwit 15 pou tonbe 16 jen 2016, komisarya Okay la anba flanm. O wi, yon kòmanndo ak gwo manch parèt, li atake komisarya, pran tout zam. E nan atak sa, pral gen yon ajan udmo ki pral mouri. E la a, yo pral di se Guy Philippe ki te òganize kou a. Bon, li pral di e manti. Bon, tout bagay manti pou sitwayen an. E la pral gen senatè Bien-Aimé ki pral di Guy Philippe depi an janvye li te gentan ap fè menas. Li di si yo bezwen l reprann zam ankò, kite yo fè yon gouvènman tranzisyon ak moun ki nan Pòtoprens sèlman. Tande byen, pral gen biwo afè kriminèl nan lapolis la ki pral fè ankèt. E la, yo pral lage yon manda dèyè Guy Philippe. Se pi bèl bagay la, lè w di w gen manda dèyè w Ayiti. Moun nan ka gen manda dèyè l epi l ap mache flannen la tout kote. Hein? E ban m di nou, se pandan l gen manda dèyè l la, li pral senatè a wi. A wè! Premye senatè Grandans cheri doudou. E la, pandan Etazini pran nouvèl sa a, paske l gen manda dèyè Guy Philippe, Lamerik santi l pran kou. Pa bliye, ou pa ka arete yon senatè an fonksyon, sof si senatè yo aksepte ba ou l. Gen yon gwo lenn ki kouvri l ki rele iminite parlemantè. E la, Guy Philippe genyen eleksyon, li senatè, men l poko prete sèman. E se la, tonton Sam pral di, nou gon chans toujou. Nou gon chans toujou! E prete sèman sa a, li ta pral fèt an fevriye 2017. La a, senatè fèk eli, fanmi, ti preparasyon ap fèt, pou n al byen pase, se ti entèvyou k ap bay konsa. 5 janvye 2017, Guy Philippe debake nan Pòtoprens, nan radyo Scoop FM. Li vin nan yon emisyon ak Garry Pierre Paul Charles. E se rete tout moun rete nan radyo a, ou tande kow, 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 kow! Ki moun sa? BLTS, sa w vle? M vin pran Guy Philippe. Enstans nan lapolis la k ap chèche moun k ap fè ti trafik ti poud. O, rapid, rapid, PNH la fè yon apèl. Epi l di, Diye, nou gen yon koli nan lokal nou pou ou wi, kilè w ap pase pran l? O, Diye pral reponn, jan m t ap tann moman sa a. Sa pa pran tan, menm sware a, yon avyon te gentan ap tann Guy Philippe nan ayewopò a, direksyon Etazini, ekstradisyon rapid. E la koze a pral tonbe fè deba. Èske l legal? Li pa legal? E senatè eli? Manifestasyon nan Pestel? Blag! Moun ki voye pran l pral deside sou sò sitwayen an. E la Diye pral di, nou menm se depi 2005 sitwayen sa a, n ap chèche l, n ap veye l pou n pran l. Diye pral di, sitwayen sa ki rele Guy Philippe la, li nan sa k pa sa. E li gen lajan sal nan men l. Se avèk lajan sa yo li mennen batay kont Aristide. Nou fè plizyè tantativ nou rate l, men jodi a nou pran l. E se la, 21 jiyè 2017, gouvènman federal ameriken pral kondane Guy Philippe a 9 lane prizon. Rezon an? Selon Diye, Guy Philippe te pran lajan ki te sòti nan trafik ti poud blan, ti koka a, pou l te ka pèmèt machandiz yo rive Ozetazini, sa vle di ti poud yo, lè l te kòmandan nan lapolis la ann Ayiti. E l te resevwa ant 1,5 a 3,5 milyon dola soti 1999 pou rive 2003. E Diye di li jwenn transfè sispèk ki fèt nan bank ant Ekwatè ak Ayiti ki depase plis pase 300 mil dola. E pou sa yo di Guy ou dwe fè yon pase al fèmen nan lekòl federal la nan lakou usa. Bon nou konnen kijan lajistis Etazini ye, se dil k ap fèt tout kote tou. Bon aprè 6 lane pase dèyè bawo, an septanm 2023 la yo lage sitwayen an e li rive ann Ayiti 30 novanm 2023 a la. Kounye a la kesyònman yo se kisa ki pral pase, kijan l pral konpòte l, kijan lajistis nan peyi Dayiti pral jere ka sa. Donk se sa yo n ap tann nan jou k ap vini yo la. Donk m espere n te vrèman konprann pakou sitwayen sa a ki toujou ap fè pale de li. E n ap kanpe la, m espere w te renmen ti videyo a. Pa bliye pataje l pou lòt moun ka wè l. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon ti videyo konsa ankò. Peace!